2025. Konferans pou laprès. Kap Ayisyen Ayiti. Tit konferans lan, Nou pa ka tann ankò, se twòp atò, nou bouke. Tèm de referans, Revèy souverènte popilè. Nan ribrik salitasyon, n ap di onè respè pou tout jounalis an jeneral. Onè respè pou òganizasyon yo. Onè respè pou òganizasyon popilè yo. Onè respè pou sosyete sivil la. Onè respè pou sendika transpò yo. Onè respè pou sendika ansèyan yo. Onè respè pou asosyasyon ti machann. Onè respè pou asosyasyon pwofesyonèl. Onè respè pou asosyasyon fanm. Onè respè pou asosyasyon pechè yo. Onè respè pou andikape yo. Onè respè pou CPT a. Onè respè pou kominote entènasyonal la. E onè respè pou ONG nasyonal ak entènasyonal ak tout patenè bank ki konn ede peyi a nan devlòpman. Nan sans sa, CCVS 17 pwofite okazyon sa pou salye nou tout patriyotikman e fratènèlman. 15 jyen 2020, 15 jyen 2025, o 17 jen, sa fè egzakteman 5 an de yon kenkena kote ke se yon kenkena de trajedi e de dram, de krim e ki rete kòm yon souvni de sikatris. Nan sans sa, e 5 an anviwon e ke nou tout nan lari, kote ke ansyen majistra Jean Claude Mondésir te fè yon deklarasyon pou l te di li pa rekonèt zak kriminalite sa k pase nan Chada a. E nan sans sa, se 2 gwo bandi legal ki se Yvose Pierre e Esaïe Lefranc ki te pran reskonsabilite pou yo te fè yon djòb sal sou lobedyans otorite Pòtoprens, enbyen yo kraze, yo brize, yo fè tout kalite zak kriminèl. Kidonk, nou di klè, nan sans sa, pa t gen ni arete kominal, ni dekrè ki te pran gouvènman Jovenel Moïse la ak Claude Joseph ki pibliye nan jounal Le Moniteur peyi a. Sa vle di, se yon desizyon ilegal, anachik ak gwo ponyèt. Kidonk, se 2 tèyiran sanginè, atoufè, 2 gran dechoukè legal ki kantone yo nan mèri Okap sou 100 sitwayen viktim Chada 2, belanje ak tout lòt akolit yo ki nan pouvwa Jovenel Moïse la ak yon ti gwoup nan sektè prive kriminèl sa. Vle di, se gwoup kriminèl sa yo ki rive fè gwo krim kont limanite a sa a, gwo egzekisyon osomè sa a, gwo masak popilè sa a nan Chada. Poutèt sa, nou mande jistis sosyal, reparasyon sosyal, reyentegrasyon sosyal pou tout viktim dram Chada yo. 2, Arestasyon ak pinisyon pou tout bandi legal ak bandi ilegal. 3, Jistis pou tout polisye ki tonbe anba bal asasen legal ak ilegal. Pou n kontinye, fòk lajistis ak Kou Siperyè dè Kont pran responsabilite l pou kesyone administrasyon jesyon komin Kap Ayisyen an nan fason otorite isit ap dechouke tè, vann tè Leta ak byen Leta. 5, Popilasyon an dwe leve kanpe, di se twòp atò. Sa nou di? Boulva Okap pa epanye, tè Chada pa epanye. Menm lanmè sou boulva a bare. Tè Jera Masouchi ki rezève pou mache Ritwa fin vann plas Gariba devan lekòl nasyonal Fò Sen Michèl la. Ezayi ak Ivoz vann li. Kidonk, otorite sa yo pa gen okenn respè pou moun ak lavi moun, ale wè pou byen Leta ak enfrastrikti enstitisyon moral nou genyen yo. Pou nou site sa yo: 1, Plas Ri 3 tounen mache piblik, byen legliz katolik epi lamèri touche taks nan men moun. 2, Tout ri nan vil Okap tounen mache piblik. Se pa byen leta ri yo ye? Èske se pa byen leta ri yo ye? 3, Boulva Okap la fin separe ti lo pa ti lo. Se byen leta yo ye. Èske se pa byen leta yo ye? 4, Menm lanmè boulva Okap la pap epanye. Kisa? Kisa? Wi se pò prive k ap konstwi pou trafik dwòg ak zam ilegal rantre nan depatman an pou antre fenomèn egzòd banditis nan depatman Nò a ak Nòdès. Pou tèt sa CCVS 17 bat bravo lakontantman. Ak lajistis nan depatman Nò k ap batay pou kwape ak fenomèn sa a. 5, Otorite sa yo san respè pou legliz katolik, legliz batis, legliz advantis, chapèl vodouyizan, plas piblik, lekòl kominotè, lekòl nasyonal, menm lekòl kominal pa rive epanye, sa vle di otorite sa yo ap goumen ak pwòp lonbray yo. Nan sans sa, nou mande gouvènman CPT a reyaji prese prese Kou Siperyè dè Kont, ULCC, UCREF, OPC, bal, òganizasyon dwa moun pou kesyone administrasyon ak jesyon mèri Kap Ayisyen ak tout lòt òganizasyon bwat leta ki nan depatman an, se twòp atò, nou bouke, nou pa kapab ankò. Nan yon enstitisyon konsa, li kaziman enposib pou nou ta di n ap fete nan vil Okap ak kòwonpi sa yo. Èske nou dwe fete ak fòm de moun sa yo, kòwonpi sa yo? Poutèt sa, nou di ak tout enstans konsène yo, gouvènman an plas CPT a, popilasyon nan nò peyi a, p ap nan dodo titit ankò. Èske n ap dòmi? Non! Èske n ap dòmi? Non! Li pa avèg ankò e li p ap soud ankò. Nan sans sa, ke tout otorite konsène pran responsabilite yo pou pita pa pi tris, lagè avèti, pa touye kokobe, pou n fini, yon sèl nou fèb, ansanm nou pi fò, ansanm ansanm nou pi fò ak volonte nou ka fè anpil bagay. Se CVS 17, Guerrier Henri yo, prezidan CVS 17. Mèsi. E poutèt sa, jodi a ki se 15 jen.